Hello, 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 sa k ap fèt? Non pa m se Kenny Star. Kenny Star, si w vizite kanal sa pou premyè fwa, m envite w pou ka ba nou like, paske nou toujou gen bèl sijè ke n ap debat, epi pa bliye subscribe, epi wè ti klòch la, sonnen l pou mwen, keng, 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 pou kapab toujou patisipe nan bèl sijè. Dayè, kounye a la nou 4000 subscribe, so like, se yon lòt bagay li ye, se yon lòt thing, ap toujou gen ti videyo souvan, souvan, so pa bliye swiv nou, ou te mèt etewoseksyèl, ou te mèt omoseksyèl, nou gen plas pou ou paske lanmou nou, kè nou gran, sa vle di nou gen kote pou nou mete plizyè moun. Bon, e sa gen kèlke tan, m te pibliye yon videyo. Men videyo m te pibliye a, m te pale de kòman pou koutize yon fanm. So, anpil de, anpil rezilta. Aktyèlman la, e videyo a nan 4000, prèske 5000 view. A vle di, siksè, siksè, siksè. San pwomosyon ankò, mezanmi. Mèsi and I love you all. So, e jounen jodi a, m vini ansanm avèk yon lòt videyo paske te gen yon jenòm ki te poze m yon kesyon, kesyon an te rive sou mwen, so m deside fè yon videyo pou m kapab reponn jenòm sa. Kesyon jenòm nan te poze m nan, se te senp, kòman ou ka fè yon fanm ki pi gran pase w renmen w? Enben jounen jodi a cheri, m pote konsèy la pou ou, m ta swete ke li sèvi w anpil, so ann ale. Premye konsèy ke m ap ba w, premye konsèy m ap ba w, se ke ou sipoze konnen, se ke ou sipoze konnen, lè w renmen yon moun ki pi gran pase w, sa vle di moun nan gen anpil eksperyans pase w deja. E sa m ap di a, m konnen l paske m abitye renmen ansanm avèk moun ki pi gran pase m. M te renmen ansanm avèk yon dam, li te gen, li te ban m 13 an. M te renmen ansanm avèk yon lòt, li te ban m 20 an. M te renmen ansanm avèk yon lòt, li te ban m 13 an. A di, non, 13, 10 an. Sa di, m gen eksperyans lan deja, se eksperyans k ap pale, si m ba w yon konsèy, li fonksyone. E premye videyo a, gen anpil moun ki ekri m, ki di m konsa, e ke li fonksyone wi. So m byen kontan dèske m te ede nou. M ta swete ke nou menm nou ede m pou paj la kapab monte, pou m ka fè yon bèl travay pou nou de jou an jou. Jenòm, m pral ansanm avè w, m pral pale avè w avèk tout moun ki nan yon sitiyasyon parèy. Premye bagay ou sipoze konnen, se ke moun nan, e li gentan gen laj pase w, li gentan gen eksperyans pase w, li gentan pase anpil bagay pase w, ou pa sipoze vin ansanm avè sèks devan moun nan. Se vre, sèks nesesè nan yon relasyon, men li nesesè lè w gen moun nan nan men w. Gen anpil nèg ki pa konn koze depi yon fanm yo vin rive sou li, se de sèks, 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 sèks. Ou sipoze konnen moun nan gentan pi gran pase w. Li gentan nan yon laj, sa vle di li pa ka chita la ap jwe ankò. You know, li pa ka chita ap jwe, li bezwen yon moun pou l stab, pou l fè ti womans li, pou l konstwi fanmi li, paske si moun nan gentan nan 35, 36, 37, 38, menm 40 an daj, sa vle di se yon lòt bagay li ye, ou pa ka chita ofri moun nan sèks, ou sipoze ofri moun nan yon bagay ke ou konnen ki ka rive sou li. Dezyèm pati, m pral ban nou rezon an nan dezyèm pati a. Tankou pa egzanp nan katye toujou gen yon gwoup de nèg, yon gwoup de baz ki toujou chita ap bwè kleren. Ilè li tan pou kapab soti, pou kapab epanye w de nèg sa yo. M pa di w pou pa bwè kleren, ou konprann sa m di w la, men konnen ke ou gon moun ou vle koutize, e moun sa, li son moun ki pi gran pase w, sa vle di li pa ka chita nan vagabon k ap chita nan baz, k ap fè krèy, k ap sesi, k ap sela, tout bagay li ladan l. Ou sipoze konpòte w kòm yon galan. Ok, menm jan m te di nan premye videyo a, se pa tout fanm, se pa tout fanm se fanm, men tout fanm pa menm. Ou pa ka parèt, jan w blage fanm lari a, se konsa w pral blage fanm, fanm, e kòm m te ka di w fanm ki zuzu a. Jan w blage jèn nan, fanm ki jèn nan, se pa konsa w pral blage yon madam. Èske w konprann sa m di w la? Lè m di w madam nan, se yon moun ki gentan gen matirite. Ou sipoze montre moun nan ke w gen matirite lakay ou. Si w te konn fè yon seri de bagay ou konnen ke li pap fè plezi, ou pa fè l, ou ka fimen ti bòz wi, men chèche konnen anvan si ke manzè pa, kòman m te ka di w sa, non pa chèche konnen non, ou sipoze fè l ansanm avèk plis prekosyon. Lè w vin genyen moun nan, w ap di a cheri, m pap ba w manti, m fimen ti bòz an mwen, so, li pa fè okenn efè sou mwen, an gwo bagay poze negatif, menm jan Ayisyen mete l nan tèt a tout Ayisyen yo, so, li pa anyen negatif nan mwen, m just fè l pou m cool. Lè sa moun nan ap konprann ou, bagay l ap kite w fimen ti bòz ou, men a se wè chita nan baz, wè sesi, w ap sela, ba, e, bon, Sa se dezyèm konsèy, ou sipoze montre moun nan ke ou gen matirite lakay ou. Twazyèm konsèy ke m ap ba w, toujou demontre moun nan ke w sou travay. E si moun nan gentan gon non laj, kòm m te ka di sa, gentan non laj, li gen ti money nan men l tou, l ap gentan konnen, l ap gentan panse, l ap met nan tèt li, ah, misye pa renmen m vre non. Se genlè se travay vagabon pa vle travay, so li vin nan bouda m pou m ka keke li. Yo, l ap panse l vre. L ap panse l, toujou montre moun nan ke ou son, kòm m te ka di sa, si fanm nan gon biznis, demontre l ou vle ede l. Ou konprann sa m di w la, demontre l ou vle ede l pou l avanse pou pi devan. Ou konprann? Pou l avanse pou pi devan. Pa mete, ah, m bezwen kòb, m se si, m se la. So, premyèman, moun nan pa manman w. W ap renmen ansanm avèk moun ki pi gran pase w vre, but li pa manman w. Ou sipoze demontre moun nan ke ou vle yon bagay de vi w, ou vle yon bagay demen. Se pa li menm ki pral parèt ou ak pou moun ap rele w, oh, mesye manman, kòman, mari manman. Pou y ap rele w mari manman, ou sipoze demontre moun nan ke w se, non sèlman ou son jèn, si son bagay serye w vle, wi. E bagay serye m ap pale nou la, mesye. Sa vle di, ou sipoze demontre moun nan, oh, m son jèn gason vrèman, m se yon blòdè vrèman, but fòk gon bagay ki diferansye w de blòdè yo. Gon egzanp ki trè senp ke nou genyen, nou gen Obed Kiki, ki aparamman, ou wè misye, w ap di w sa, oh, men frè levanjil la. So, menm li menm tou li te konfime ke se frè levanjil. Sa k ta di konsa pou l ta nan vyole, pou l ta asasine. So, ou sipoze gon bagay ki fè w diferan de tout pami nèg sa yo. Avan ou menm, si fanm nan bèl li anfòm, avan ou menm, konbyen moun ou panse k al nan bouda fanm sa pou yo pa bon? Ou konprann? Ou sipoze faire la différence, frè m. E konsèy sa m ap ba w la, se yon konsèy ki fonksyone pou mwen, e m abitye fè l deja, e sa k fè ke m ka vini la, m kanpe devan kamera, m di w a men tèl bagay, men tèl bagay, men kòman pou jere bagay yo. Premyèman, lè w fin fè moun nan wè w ke ou gen matirite lakay ou, ke ou pa yon vagabon ki chita, k ap bagay, ki pa fè anyen, sesi, ou gen yon katriyèm bagay ke w pral montre moun nan. Si l gen pitit, Ok, si gen pitit, premyèman m pa di konsa, m pa di konsa pou al parèt, pou al demontre ke w se papa w, se sesi ou se sela. Paske mwen menm m te gen bòpè tou. Timoun yo pa renmen sa. Ok, timoun yo pa renmen sa. Pou ap di, ah, papa, but toujou demontre fi a ke w cool ansanm avèk pitit li. Si se pitit fi l genyen, montre w cool ansanm avè l, men avèk yon respè. Paske si gen pitit fi, e ti pitit la gentan demwazèl, gen seri de konfyans ke w pap tankou lage. W ap fè nenpòt jwèt ansanm avèk ti pitit la, manyen tete l, manyen sesi, manyen sela. Non, li pa ladan. Ou sipoze demontre ke w cool ansanm avèk timoun yo, an menm tan ou avèk yon respè ou respekte yo. Kit li fi, kit li gason, ou sipoze demontre fi a ke w renmen pitit li, but ou respekte l tou. Ou respekte yo tou. A vre di, bon, se sa m gen pou nou mesye. Aprè, lè w fin fè tout bagay sa yo, ou pral atire atansyon fi a. Epi, moun ki poko gade premye videyo a, al gade l. Paske aprè ou fin fè tout bagay sa yo, se lè sa ou pral aplike taktik ki nan premye videyo a. Ok? E, bon, m toujou rete kwè ke yon fi toujou gen bezwen yon bèl flè. Ou pote yon flè pou li, malgre ti medam Ayiti yo plis prefere kòb. Men, lè w pale de yon dam, so, ki petèt pase jenès li, li pa jwenn yon moun fè womans pou li, li wè se yon jèn timoun k ap fè womans, sa toujou ede. Ou toujou pote yon ti kado, yon ti flè, yon ti bagay, ou toujou gen yon ti bagay nan men w, yon ti kado pou ka fè moun, ke moun nan kontan, pou demontre l vrèman vre ou enterese a li. Frè m, se sèl sa m t ap di w, so m ta swete ke yon moun ki ap pase nan menm sitiyasyon sa, sa ede nou, paske moun ou renmen an, ou sipoze fè dè sakrifis pou li, ke a la fen, l ap vo lapèn. Ok? Mwen menm se KD Stars, pa bliye ban m yon like si w renmen videyo a, epi kòmante, tanpri silvouplè, subscribe. Si w bezwen konn kèk bagay ankò, ou mèt di mwen l. Ou mèt di mwen l, poze kesyon an, menm jan m fè kounye a pou jenòm nan, m ap fè l, m ap fè l pou ou tou. Nenpòt bagay la ou vle konnen an, depi se lanmou, paske mwen mwen la, m pase anpil eksperyans. Depi se yon eksperyans m pase, oubyen m gon, kòman m te ka di sa, m gen yon ide de li, m ap toujou ka fè yon videyo pou m kapab ba nou repons. Pa bliye swiv mwen sou Instagram, sou Facebook, Twitter, m gen Twitter wi, but kòm m pa tèlman itilize l twòp, sa vle di m pa voye moun sou li. But nou mèt chèche m kòm KD Stars Forever.